Bonjou! Donk, kòm ou konnen, gen yon gwoup jèn ki te wè videyo ou te fè a, epi ki sa te touche yo anpil e yo te vle ede w. Donk, se plizyè moun ki te kontribye ansanm, ki te deside yo te vle fè yon leve de fon pou ou, pou yo kapab ede w pran retrèt ou. Epi nou te jwenn videyo a sou entènèt, sa vle di yo te mande anpil moun ede, e gen anpil moun ke nou pa menm konnen ki kontribye pou nou ka ba ou yon retrèt. Youn nan moun ki te ede w se Digicel. Non pa mwen se Brunel Superville. Aprè videyo AyiboPost la, gen yon gwoup jèn ki te apwoche nou de madam Ridore, kote ke yo ta renmen vrèman fè yon kontribisyon pou chanje lavi madam Ridore. Donk nou te reponn trè pozitif avèk ide a, kote ke MonCash genyen Digicel osi, atravè yon kont MonCash ke nou ouvri pou li, li pral gen posibilite de gwoup jèn sa yo, atravè yon leve de fon ke yo fè pou li, li pral gen posibilite pou l resevwa plis ke 10 000 goud chak mwa, e sesi pandan yon peryòd de 3 zan. Donk, nou te vrèman kontan pou nou te kontribiye avèk inisyativ sa a, jis pou kapab pèmèt jèn sa yo yo menm yo reyisi avèk sa ke yo te bezwen fè a, ki se chanje lavi madam Ridore. Mwen rele Jacqueline Ridoré. Mwen genyen 72 an. Mwen ne a Lamontay, nan yon ti zòn ki rele Bafon. Mwen pa te gen pèsòn depi nan bonè, m pa t gen papa. Papa m te mouri a laj de 35 an. Paske se manman m ki degaje l ak 6 pitit ki ede nou. Li pa t kapab fè avanse nou pou nou te fè yon gwo klas, pou nou te aprann metye. Men li te degaje l kanmenm, li te voye nou lekòl. Bon, enben, mwen beni non Bondye ankò pou moun li mete sou wout mwen, paske m avèk bonm cho sa a nan men m lontan. M te konn plen li, m vini m pa ka plen l ankò. Premyèman, e te kafe, dezyèmman, m vin fè te a. Kounye a m antre nan laj, mwen santi m pa kapab ankò. Lè m pou m desann ladesant lan la, se de moun ki pou pran, youn pran bokit la, youn pran bonm nan pou yo ede mwen. M oblije fè l kanmenm, men m oblije lè m ap kèlkefwa m fè l ak lapèn, ak dlo nan zye, paske pa gen kouraj ankò. Mwen menm, mwen bay li 5 goud. Moun nan gen kòb, mwen ba li l, li pa gen kòb, li bwè, sa k ka ban m 5 goud la yo ban mwen. Men m konn jwenn, mwen vann pou 70 dola avèk pen an 75 dola. Men lè m di w se pa moun ki soti a non, lafeblès mwen ye. Kèlkefwa tansyon an konn desann ba. Lè m rive, m ale a 6 è di maten. M antre nan jèn nan, m fè jèn nan ajen, li fini ajen. Sentespri Bondye pale avèk mwen, li di w lè kò a tonbe an defayans, se li k pou remoute vigè a. Men, pran pasyans, priye. L ap mete, li va met, priye Bondye, mande l pou l mete moun sou wout mwen ki pou ede m. Mwen toujou fè l. Mwen toujou priye lakay mwen anpil. E jiskaske bagay yo prezante konsa, Bondye mete moun sou wout mwen ki pou ede mwen, ki pou sipòte mwen, pou ede m nan pwoblèm mwen. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Mwen di Bondye mèsi anpil. E mwen remèsye ankò, genyen Samuel Darius, mwen di l anpil mèsi. Genyen Yendi Cavé, mwen di l mèsi. Se Bondye ki mete moun sa yo sou wout mwen, ki ede mwen pou sipòte mwen. E mwen toujou fè yon priyè pou yo devan Bondye. Pou Bondye gade yo, Bondye pwoteje yo, ba yo lavi an abondans, paske lè w bay, Bondye beni w. lopital Bernard Meuze ki ede nou tou nan pwojè sa. Gras a yo menm, gen yon kontribisyon ki pral bay pou madam Jacqueline Doré pou l kapab gen yon sòt de asirans si jamè li ta malad, pou l kapab gen plis kòb nan lon tèm pou l kapab fè pwojè li, pou l kapab viv mye. Donk n ap di tout moun mèsi ankò, menm mèsi a tout medya ki te ede nou sou entènèt e a tout moun ki kontribye finansyèman men osi avèk tan yo, avèk talan yo pou manmi te kapab jodi a jwenn retrèt li. Donk mèsi anpil, an nou kontinye travay ansanm pou n kapab ede plis moun nan sosyete nou an. Li te enpòtan pou nou menm ki pran inisyativ sa a ke manmi resevwa sipò sa a ke nou te fè konbit pou li sou entènèt lan, sou yon peryòd ki ase long de 3 zan, atravè MonCash e sitou yon kolaborasyon avèk mezon dasirans e lopital Bernard Meuze oka ou li ta va gen yon ijans.